There's not much to do when all I can is thinking about you. Bonjou, bonswa a chak grenn moun ki ap gade videyo sa nan moman. M ap mande w pou w abòne ak chanèl la, like li, kite yon grenn kòmantè pou mwen. Yon kòmantè negatif ou pozitif kèlkeswa sa li ye a. Paske negatif la ap ede m grandi tou. M ap wè kèk erè e m ap arive korije yo. Yon kòmantè pozitif tou ki ap ede m avanse pi devan, yon ankourajman. De tout fason, mwen gentan di nou mèsi. Konsa tou w ap peze klòch notifikasyon chak videyo ke mwen lage, w ap jwenn li. Brèf, sijè nou gen pou jodi a. Sijè a se asepte tèt ou jan w ye a. Asepte tèt ou jan w ye a, kisa li ye? Asepte tèt ou jan w ye a, fason w ye a. Se paske gen moun ki santi ke yo gen yon bagay nan kò yo ki pa nòmal. Swa yo santi tete yo twò gwo. Yo santi bouda yo twò piti. Yo santi bouda yo twò piti. Sa menm konn koz se moun ki di, tete w two gwo deja. Yon ensilt kèlkonk ki fè yo tou vin met nan lespri yo, yo tou vin met nan lespri yo, tete m gwo, bouda m piti, bouda m plat. Wi, tete w gwo, men se ou menm. Wi, bouda w piti, men se ou menm. Pandan w ap gade sa ki lakay ou ki pa byen, pandan w ap gade domaj ki lakay ou ki pa byen, aprann gade kalite w gen lakay ou yo pito non. Gade yo. Gad kisa w gen nan kò w ke tout moun ta anvi genyen. Gad ki moun ou ye ke tout moun ka pran yon egzanp de li menm. Sispann panse sou sa k negatif yo senpleman. Pa kite yon moun fè w viv sa l panse de ou pou w viv. Pa kite yon moun dekri vi w pou ou. Pa janm bay moun peso lavi w. Pa janm bay moun peso lavi w pou l desine vi w pou ou, pou l di men kiyès ou ye. Yon sèl moun ki konnen w plis ke tèt ou se Bondye. Tete w gwo, men se ou. Bouda w piti, men se ou. Asepte tèt ou. Ou son bèl moun. Asepte tèt ou. Kwè nan tèt ou. Kwè nan tèt ou. Chak fwa ou wè w gon bagay lakay ou ki pa byen, panse avèk yon moun ki pi ba. Gen moun ki sou yon kabann lopital, y ap fè operasyon nan pou li, pou tete l. Li gen yon kansè ladan l kèlkonk. L ap priye Bondye pou l te ka jwenn yon tete tou nèf, pou Bondye te ka ede li. E si l te jwenn gwo tete sa w genyen an, t ap yon benediksyon pou li. Asepte tèt ou. Dezyèm bagay m ap di, chak moun nan vi a desten yo trase yon fason. Desten yo fase yon, desten yo trase yon jan. Eskize m. Desten yo trase yon jan. Pa wè ou menm ki te nan liy nan depi tann dat, ou menm ki te nan liy nan gen kèk tan de sa, ou menm ki te nan liy nan t ap bourike epi tou yon moun ou wè k fèk vini l gentan avanse ke ou. Wi sa ka ba w pwoblèm, paske se imen ou ye. Wi sa ka ba w pwoblèm, paske se lòm ou ye. Men panse, ou al menm kote ansanm avèk li. M pa ka sispann batay paske pou m wè se yon moun ki fèk vini ki gentan avanse pou m di non m sispann batay. M p ap ka sispann batay. M ap kontinye. Jodi a m vle di w jodi a, kèlkeswa sa ou ye, ou santi ki difisil pou ou, sa ou ap fè, ou wè yon moun li plis fasil ka fè l, ou menm pou lè w ka pran leson. Yon moun ki kouri pou rive pi devan l ap tonbe, l ap pran echèk. Men ou menm ki pran leson e ki pran letan pou fè sa w ap fè w ap reyisi nan vi w. Kontinye pou wè. Kontinye fè sa w ap fè a, asepte tèt ou. Sispann minimize tèt ou paske w gen yon idòl moun sa. Pa minimize tèt ou pou moun. Non! Oh, non pa minimize tèt ou pou moun. Ou se idòl pwòp tèt ou. Ou se egzanp pwòp tèt ou. Pa minimize tèt ou pou moun. There's not much to do when all I can is thinking about you.